Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an se zanmi pa w, sè w, kòm ou konnen l deja, ki vini avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi an, m vin fè yon ti pale avèk nou. Mwen nan lapli a la, lapli ap tonbe, si nou wè ke mwen yon ti jan pale e dri, se paske se nan lapli a mwen ye, m ap fè videyo a pou nou. Anpil lapli ap tonbe, anpil lapli ap tonbe, se pa fòt mwen cheri m yo, gen lapli. E jodi a mwen vin fè videyo sa pou nou, pou m fè yon ti pale avèk nou. Kote gen anpil moun ki konn ap di, Bondye konn bay, li pa konn separe. Se pa vre, Bondye konn bay, li konn separe. Anpil fwa se nou menm pèp ayisyen ki met tèt nou nan sitiyasyon kote pou nou di ke, o wi, Bondye konn bay, li pa konn separe. Se pa vre. E Bondye renmen tout pitit li e l ta renmen tout moun viv byen. Men lè w ap gade sitiyasyon peyi Dayiti a, se yon bagay ki vrèman, vrèman grav, vrèman grav, kote youn pa vle wè lòt, kote youn ap detwi lòt, kote youn pa renmen wè lòt. Pandansetan, kisa nou ye? Nou se menm nasyon an. Nou se menm nasyon an, yon sèl nou ye. Kote w ka konnen pou yon Ayisyen gen kè pou l kenbe yon lòt, pou l ap foure kouto sou li oubyen pou l pran zam ni, pou l ap pow pow sou yon lòt. Èske w konprann? Èske w konprann sa mwen di an? Pandansetan nou se menm nasyon an, se pa lòt nasyon k vin detwi nou. Se menm nou menm ankò k ap detwi nasyon pa nou an. E kote w ka wè yon jèn fi, e bagay la fè anpil moun mal mezanmi, yon jèn fi 22 zan apèn sot nan egzamen filo, pou nou pa wè ni 2 ni 3 pou nou fè pou ke nou chwazi detwi lavi jèn fi sa. Gen anpil lòt moun k ap kriye, anpil lòt moun k ap soufri an Ayiti. Pandansetan moun nan nan peyi l, anpil fwa ou wè yon Ayisyen di ke l ap pati, li pral nan yon lòt peyi, bagay sa yo, o m p ap ret an Ayiti ankò, m pral nan yon lòt peyi, paske moun yo fè twòp mal, moun yo ap pran wout yo pa menm konn kote yo prale, e se kiyès ki fè l ankò, se menm nou menm, menm Ayisyen an, menm Ayisyen ankò k ap detwi lavi nasyon l lan. E nanpwen kote ou ye, ou alèz ke lè w lakay ou. Ou mèt te nenpòt kote ou ye, men depi w lakay ou, ou alèz pase tout kote, ok, pa gen moun ki pa konnen sa, nou tout konnen sa. Men nou menm poukisa nou pa met tèt ansanm? M ap gade gen tout peyi gen lapli k ap tonbe, tout peyi la, mwen menm depi m konnen m kite Ayiti, e pa konn pase yon semèn pou kote m ye a pa gen lapli. Yo menm se pa krim yo pa fè, yo fè krim, gen bagay mal ki fèt nan peyi yo a, men yo pa menm jan avèk Ayiti, mezanmi, yo pa menm jan. Nou menm, nou vin sanse fè Ayiti tounen yon peyi modi. Èske w konprann sa mwen di nou an? Ayiti vin kòmsi tounen yon peyi ki modi. Pandansetan, se yon pi bon ti peyi ki te ka egziste. Men nou menm Ayisyen, nou detwi peyi a. Se nou menm menm ki detwi Ayiti. Se pa lòt nasyon, se pa lòt moun ki koz Ayiti nan sitiyasyon ke li a. Se menm nou menm nan, menm nou menm, menm Ayisyen yo. Se menm nou menm nan ki detwi Ayiti. Tout peyi ap byen fonksyone, tout peyi gen pwoblèm pa yo, chak peyi gen pwoblèm pa yo, se pa pwoblèm ki pa genyen, ok? Chak peyi gen pwoblèm pa yo. Men, nou menm Ayisyen, jan nou fè l la, li vin pi mal, li vin pi lèd, li pi di pou nou. Mete tèt nou ansanm, ki sa k genyen mezanmi pou nou pa ka met tèt nou ansanm? E otorite yo, kote nou ye mezanmi? Èske lè yon fanmi gen dlo nan zye l ap kriye, l ap mare senti l, l ap rele anmwe, èske kè nou pa touche nou? Èske kè nou pa fè nou mal? Kot nou ye mezanmi? Se nou k pou bay pèp la sekirite, se pou sa yo t al vote nou. Se pou yo te ka viv byen, se pou yo te ka alèz, se pou chanjman. A chak fwa gen eleksyon, moun nan chwazi l al vote, se pou yon chanjman, ok? Se pou yon chanjman. Men nou menm nou pa ka rete konsa pou n ap gade bagay yo konsa mezanmi, di yon mo, di yon mo. Afè ensekirite a li pa bon ditou an Ayiti. Ou konprann? Tout moun fè sa yo vle, tout moun fè sa yo vle, moun yo fè moun sa yo vle, yo detwi lavi moun jan yo vle, li pa fè sans. Ok? Li pa fè sans. Sa vle di, tout Ayisyen ou wè k deyò, yo ta renmen rantre nan peyi yo, yo ta renmen vin nan peyi yo. Men jan sitiyasyon an ye la, mezanmi, kòman y ap vini? Kijan y ap vini, mezanmi? Fòk nou panse ak sa tou. Ok, fòk nou panse avèk pèp ayisyen k ap soufri. Se pou sa yo te vote, se pou sa yo ap chèche yon chanjman. Ok mezanmi, silvouplè otorite yo, tanpri, lè pèp la vote nou, redi nou sa ankò, se pou chanjman yo vote nou. Yo pa vote nou pou sa vin pi mal pou yo. Ok, mete tèt nou an plas mezanmi, chèche yon solisyon a tout sa ki pa bon yo. Chèche yon solisyon pou nou bay pèp la, pou yo fè vi ki se vi moun, ki se pa vi bèt. Fòk Ayisyen kòmanse ka fè yon bèl vi. Tout tan se pa dlo nan zye, tout tan se pa tristès, tout tan se pa ka chagren, mezanmi, tout tan se pa ka rèl, se pa ka vant mare. Fòk Ayiti ka gen yon chanjman tou. Mezanmi, nou tout se Ayisyen. Se pa di ke Bondye konn bay, li pa konn separe. Tout lòt peyi ap byen mache, tout lòt peyi ap byen fonksyone. Se pa sa k pa bon k pa gen nan lòt peyi yo. Wi, tout peyi gen pwoblèm pa yo, chak peyi gen pwoblèm pa yo. Men yo met tèt yo ansanm pou yo viv, ok. Gen sekirite nan tout peyi, kèlkeswa jan sa ye, gen sekirite. Men nou menm kot sekirite pèp la, nou dwe ba yo sekirite, moun yo dwe viv alèz, yo dwe ka rale yon souf pou yo konnen yo se yon pèp, menm jan ak tout pèp. Mwen te kontan fè yon ti pale avèk nou, se te sè nou, zanmi nou, kòm nou konnen l deja. N ap wè nan yon lòt videyo, cheri m yo. Mwen renmen nou anpil. Bondye beni nou. Rete avèk Jezi, avèk Bondye. M ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Babay, tchaw.